Touye tèt ou, touye tèt ou. M ap pale ak yon moun la. Ok. Bay chèf la nimewo pou ka pran foto voye bay chèf la. Chèf la. Ok. Son nèg w ap ban nou la, sa gen. Lapolis poko poze la, Obed, Obed. Pa bay li non Obed la, li Pòtoprens. Bay non Obed la. Talè, fò ti kanpe. Klere mwen bout, klere figi m. E la, y ap remèt Obed nan komisarya Pòtayisyen Joseph. Jason! E, polisye yo. Aktyèlman la, y ap antre avè l. Y ap antre avè l, jounalis yo gentan sou plas. Y ap antre avè l, chèf la fè l kanpe. Filme komisarya, filme komisarya. La, nou pa komisarya, se komisarya de Pòtoprens pou nou ta bay li la. Komisarya de Pòtoprens, chèf la? Wi. E la gen envestigasyon. Chèf la mande pou y al komisarya de Pòtoprens avè l. Al komisarya de Pòtoprens avè l. E la gen envestigasyon. Li pa deside kenbe l, li di ke se komisarya de Pòtoprens pou y al avè l. Non, yo poko pran l, se diskisyon k ap fèt. Aktyèlman la, yo fè nou antre, yo fè yon swivi, yo pa vle. M ap rele yo. Bay Sen Jozèf. Nan komisarya Sen Jozèf la. Aktyèlman la, yo mete nan kay la pou yo fè swit nesesè yo. Trè, trè byen. Non, yo pa deside, se pa yo mande ke pou yo ta transfere l imedya nan komisarya de Pòtoprens. Jiska prezan, nou poko ka konfime si se lapolis ki pral avè l, si se moun li menm ki pral avè l. Ansyen! Ansyen! Wi. Ou ka ban n fon ti filme l tou piti pandan anndan? E la, jan n ka gade la, Obed ki kwoupi nan yon selil nan komisarya Pòtay Sen Jozèf, kote mesye yo ki te apreyande l, yo remèt li bay lapolis, malgre chèf de pòs la pa t vle resevwa l, li te di se nan komisarya de Pòtoprens pou yo mennen l, men nèg yo te di aske fò yo pran l, men pou le moman la li anndan li chita, yo remèt li, e n ap fè moun yo wè ke yo remèt li jan yo te pran l lan. Ka fè yon ti kanpe? Ok. Fò wè. Pa bliye ou sou radyo Tele Inovasyon. Nou la pou nou fè w viv kòman sa ye, nou prezan pou ou, pou nou fè w viv kòman sa ye nan dosye Obed Kiki ke yo de yon krim de kidnapin e de krim Evelyne Sincère ki yo ke yo te kidnape e ki ke yo te jwenn mouri e Delma 24 nan jou yo la e akize a ki te gen avi de rechèch dèyè l. Lapolis te mete avi de rechèch dèyè Obed Kiki e pou kounye a la li nan men lapolis, yo remèt li bay lapolis. E n ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki te la ansanm avè nou pou viv kòman sa ye. E se la n ap di w babay e n ap di w babay Obed Kiki nan men lapolis. Ya, m ap pale ak yon moun la. Ok. Bay chèf la nimewo pou ka pran foto voye bay chèf la. Chèf la. Ok. nèg w ap ban nou la, sa gen? Y ap resevwa koza, Obed, Obed. Pa bay li non, sa li Pòtoprens. Bay non lòt komisarya. Talè, fò ti kanpe. Klere mwen bout, klere figi m. E la, y ap remèt Obed nan komisarya Pòtayisyen Jodha. Jason! E, polisye yo. Aktyèlman la, y ap antre avè l. Y ap antre avè l, jounalis yo gentan sou plas. Y ap antre avè l, chèf la fè l kanpe. Filme komisarya, filme komisarya. La, nou pa komisarya. Komisarya de Pòtoprens pou nou ta bay li la. Komisarya de Pòtoprens, chèf la? Wi. E la gen envestigasyon. Chèf la mande pou y al komisarya de Pòtoprens avè l. Al komisarya de Pòtoprens avè l. E la gen envestigasyon. Li pa deside kenbe l, li di ke se komisarya de Pòtoprens pou y al avè l. Non, yo poko se diskisyon k ap fèt. Aktyèlman la, yo fè nou antre, yo fè yon swivi, yo pa vle. M ap rele yo. Ban, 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 bay Sen Jozèf. Nan komisarya Sen Jozèf la. Aktyèlman la, yo mete nan kay la pou yo fè swit nesesè yo. Trè, trè byen. Non, yo pa deside, se pa yo mande ke pou yo ta transfere l imedya nan komisarya de Pòtoprens. Jiska prezan, nou poko ka konfime si se lapolis ki pral avè l, si se moun li renmen yo ki pral avè l. Ansyen! Ansyen! Wi. Wi, Belo! Gougoul, gougoul. Ou ka ban n fon ti filme l tou piti anndan? E la, jan n ka gade la, Obed ki koupi nan yon selil nan komisarya Pòtay Sen Jozèf, kote mesye yo ki te apreyande l, yo remèt li bay lapolis, malgre chèf de pòs la pa t vle resevwa l, li te di se nan komisarya de Pòtoprens pou yo mennen l, men nèg yo te di aske fò yo pran l, men pou le moman la li anndan li chita, yo remèt li, e n ap fè moun yo wè ke yo remèt li jan yo te pran l lan. Ka fè ti kanpe? Ok. Fò wè. Ansyen fèmen. Ah, ok. Pa bliye ou sou radyo Tele Inovasyon. Nou la pou nou fè w viv kòman sa ye, nou prezan pou ou, pou nou fè w viv kòman sa ye nan dosye Obed Kiki ke yo de yon krim de kidnapin e de krim Evelyne Sincère ke yo te kidnape e ke yo te jwenn mouri e Dèlma 24 nan jou yo la e akize a ki te gen avi de rechèch dèyè l. Lapolis te mete avi de rechèch dèyè Obed Kiki e pou kounye a la li nan men lapolis, yo remèt li bay lapolis. E n ap di mèsi ansanm avèk tout moun ki te la ansanm avè nou pou viv kòman sa ye. E se la n ap di w babay e n ap di w babay Obed Kiki nan men lapolis.